Bonswa mèzami, bonswa tout konpatriyòt ayisyen yo, bonswa fanatik Konsyans Sove Ayiti yo. Non pa m se Fede Felix, m ap pale selon mwen menm jodi an la. Mwen se kòdonatè Konsyans Sove Ayiti, men m pa anvwaye konsyans pou jodi an la. Mwen pase ba nou yon ti konsèy. M pase di nou fè pridans paske Ayiti cho nan lè yo la. Anpil moun di konstitisyon an mande pou Jovenel ale 7 fevriye 2021. Mwen m pase di w se pa vre. Paske anpil moun li konstitisyon an pa emosyon. Atik 134-2 a pa mande pou Jovenel ale. Okontrè atik la se an favè Jovenel li ye. Atik lan di, si prezidan pa t gen chans prete sèman 7 fevriye, ebyen nan ane k ap ba l 5 an depi lè l te prete sèman an, li oblije ale depi le 7 fevriye. Poukisa? Pou yo ka respekte 7 fevriye ki se yon dat konstitisyonèl. Kounye la, depi prezidan te prete sèman yon 7 fevriye, atik sa pa aplikab pou li. Paske atik lan pa di si prezidan k te la avan te gentan pran yon tan anplis nan manda l la, ebyen l ap oblije pèdi kantite tan sa nan manda. E pa sa atik lan di. Epi pwoblèm nou genyen tou konnen nou pa pale fransè, n pa konprann fransè, men pou n ka fè magouy pi byen, nou itilize sa n pa konprann nan paske Ayiti gon pwoblèm de zonbifikasyon. Pou m ka zonbifye w, mwen itilize sa w pa, m ap ka maske w la, sa w pa p wè klè an, epi pou m twonpe w. Men anpil fwa tou, bon sans nou pa sou nou. M pa di Jovenel byen travay. Paske, nan nivo Ayiti ye la, on moun pa ka bat aplodisman pou Jojo. Sepandan, on moun tou pa ka asepte si bagay lan pa sa pou yo di w li sa. Paske gon kidnaping ki wo la, mwen pi gwo pwoblèm mwen e kantite moun ki mouri yo, kantite kidnaping ki fèt yo, e Jojo pa rive e bay yon solisyon. Si se te mwen, bon, sa e sa m panse. M t ap kanpe kominikasyon paske lè yo kenbe moun nan se kominike yo kominike avèk moun nan. Si konpayi telefòn yo pa ka lokalize moun nan ban mwen, ke m kite l, li mèt te fè yon mwa, 2 mwa san kominikasyon jiskaske m gen kontwòl peyi a. Èske n ka di se Jovenel ki mete kidnaping nan? Non. Èske n ka di tou se Jovenel ki kraze Ayiti? Non. Petèt sou li la sa pi grav. Men se pa li. Opozisyon pa inosan nan sa k ap fèt la. Daprè mwen se opozisyon avèk palman an ki kraze Ayiti. Depi sou Raoul Cedras ki pa t gen yon kò opozisyonèl men ki te voye pè ale. Ki dwa l? On moun nan eli pou on tan, kite l fè tan, ou pran nou voye l ale epi dezòd pi rèd. Rèv nou se voye moun ale pou n fè on kout. Men rèv nou e pa pou n sove Ayiti. Nan sans sa ou menm ou pa ka pot tèt ou ale nan fè manifestasyon paske pa gon bagay ki planifye lè yo fin voye Jojo ale, Ayiti p ap delivre. Ou konn sa byen paske menm opozisyon an pa antann yo. Se on kout yo bezwen fè. Alò si yo pa t dèyè enterè pèsonèl ou t ap wè yo divize tout divize sa. Mete tèt ou sou epòl ou pou konprann sa k ap pase a. Mwen pase di w, pa fè tèt cho. Atik sa a pa aplike l. Gen lòt moun ki di bon, sanble se te li Jovenel te itilize pou l voye palmantè yo ale. Bon, mwen pa t konnen sa l te itilize non. Men, atik sa se nan pati egzekitif lan li ye. Li pa itilizab pou okenn lòt pati. Li pa ka itilize l pou l voye palmantè ale paske chapit sa e nan chapit egzekitif ke li ye. M ta renmen nou pot atansyon ak sa. E lè n ap li l, li l byen tou paske atik lan akselere sou envestiti prezidan, nenpòt prezidan, nenpòt ane a, e le 7 fevriye. Men n pa di si moun nan pèdi tan sou tan, l ap retire l sou lòt sa k ap vini. E pa sa. Detwonpe nou. E pou m ale, m ap di nou, paske m pa vin fè anpil tan, M ap raple nou ke te gen Alexandre Boniface ki te gen premye minis li ki se te Gérard Latortue. Yo te òganize yon eleksyon pou Préval. Préval te fè tout 5 an nan. Okontrè, se Préval ki te vyole atik sa. Préval te sipoze bay pouvwa 7 fevriye nan ane k ap fè l 5 an. Men Préval. pa respekte atik sa, li menm li t al bay li 14 me paske se 14 me l te pran pouvwa e se li menm nou ka di k te vyole atik sa. Sepandan, Boniface te pran pouvwa pou l te fè eleksyon pou 3 mwa, li pran 2 zan. Si atik sa aplikab pou voye Jojo ale, ebyen Preval te dwe fè sèlman 3 zan sou pouvwa. Nou wè kote bon sans nou pa sou nou, pa pot tèt ou nan lari an. Nèg sa yo wè k ap fè sa, yo konn sa m ap di an byen, men yo bezwen fè yon kout. Se yon bagay ki klè wi. E fò m di w tou pwoblèm Ayiti pa nan prezidan, nenpòt prezidan ki te eli, si se pa Bondye ki te met bon sans nan li, Ayiti t ap toujou jan w wè l la. Paske t ap toujou gen opozisyon, malgre kèk fwa m ri Jojo wi, l ap plede di opozisyon bare l, men anvan w te eli, anvan w te kandida, w te konnen opozisyon te la. Se opozisyon ki toujou kraze Ayiti. Pa bliye Gérard Gourgue pat menm kandida yon bon jou l ale pou l prete pou l prete sèman anfas anfas yon nèg epi sa w tande a tripotay mete pye e opozisyon ap tchwe moun li menm l ap tchwe moun. M p ap di anpil avè nou non m pa t pase pou m te pale twòp avè nou tou senpleman m vin di nou pran prekosyon pa aji ak emosyon mete bon sans nou sou nou epi avanse avèk lavi. Pa gen pwoblèm, orevwa, babay, bon sans, prekosyon. Ok.